Kite m di w, mwen gen yon kondisyon ansanm ak manman m, nenpòt lè ke m ap mache, mwen rankontre yon zanj sou wout mwen, m ap tou rele l pou m kapab di l sa. Non sezisman! M pa wè zanj la non kote. Ya cheri ou pa tap wè l paske se ou l ye. Mwen? Fò ta gon miwa pou wè w. Miwa? Èske w ka nik kanpe konsa ou wè w? Non. Fò ta gon miwa pou wè w. Non, e sèl nan miwa yo wè zanj? Bon. E sa m, kòm se ou k zanj lan, ou pa tap ka wè tèt ou ankò. Men pou wè tèt ou fò gon miwa pou wè l, ou ka wè yon lòt zanj. Men an kòm de mwen menm, m pa rete kwè sou latè ap gon lòt zanj apre w. Chaje. E m gon diskisyon ansanm avèk fanmi m wi, frè m, sè m, m toujou ap di yo zanj egziste sou tè a, men yo toujou di m e pa vre, e pawòl bagay m ap di sesi, men jodi a m konfime. Ou ka asepte m fè yon foto ansanm avè w jis pou m al moutre yo ke gen zanj sou latè toujou? Non. Non. Poukisa? Si Dieu mete sou koupe mwen fouco. Sak di paran lan yap renmen zanj lan paske yo ka wè yon zanj ke premye fwa yo wèl epi yo pa tèlman renmen vizaj lan epi wè yal tiyel yo te ka gon lòt pi bèl pasel. Non, m pa vle w met panse sa nan tèt ou. Menm si ke m konnen, nan tan n ap viv kounye a Ayiti, e tout moun ka nenpòt bagay. Pliske w poko konnen m, mwen poko konnen w, ou gen aksè a di sa w vle, men pèmèt mwen fè w konnen m. A vle di, lè m di konnen an, konnen an e pa, ojodi lè ou di yon moun, m konnen yon moun, pou moun nan, li panse se nan yon relasyon seksyèl ke l al ansanm avèk moun nan. Men. Nou rete 30 segond. Ok, ok. Men mwen menm, m vle konnen w an tèm moun ak moun. Menm jan ke ou ka pran yon liv pou li, ou aprann konnen l, kit pou bon, kit pou pa bon, ou aprann konnen l kanmenm. Mwen m jis vle w konnen m nan sans sa an tèm moun avèk moun. Dieu, ou gen dlo la? Ban m bwè ti dlo. E, s on fason pou m di w, mwen se Woodson. Mwen se Rose. Anchante Rose. Anchante Woodson. Ok. M bezwen bagay nan men w wi, m pa konn si sa ap deranje w. E menm si l ta deranje w tou, bon, m rete kwè ke w ap ka fè m jwenn li kanmenm. Kisa l ye la? Ou ka just fè m kado yon minit pou m rele yon frè m pou m di l ranje yon bagay lakay la pou mwen? M pa gen telefòn. Ya, m gen telefòn nan men m cheri, men m gen minit, m gen telefòn. Jis telefòn mwen gen yon pwoblèm. M sur ke w ap ka rezoud pwoblèm nan pou mwen. An ou pa wè m pa gen telefòn nan men m pa gen Non, pwoblèm pa m nan. Èske w kapab rezoud pwoblèm ki sou telefòn mwen an pou mwen, silvouplè? Ki pwoblèm li ye? Pwoblèm nimewo senpleman. John, talè, talè, talè. John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Ou pèdi paw la? Bon, m pa pèdi l, men m panse si m gen paw la k melanje ak pa m nan, l ap vin pi bon. Si sa p ap deranje w, w kapab ban mwen l. Kit ou ban mwen l. Paw la pa pèdi. Si paw la te pèdi, m te ka ba w pa m nan. Nimewo paw la pa pèdi. Men m panse m ba w verite an deja. Sa vle di pa m nan pa pèdi, men m jis vle gen pa w la. Anben m pa gen telefòn non. Pa gen telefòn? Epi m pa konn nimewo telefòn mwen an de tèt menm si m te gen telefòn tou. Vrèman? Si m ta gen, m pa t ap konnen l de tèt. Vrèman? Ok, men sou katye a lè w rete, èske m ap toujou kapab kontinye wè w? Kote m rete a gen pikan. Gad lavi. Gen pikan. Bon, m te di w sa deja, menm si se dife, m ap antre ladan l si se pou ou. Ah wi, sou katye a m rete wi. Ebyen ok, m panse yon lòt fwa ankò n ap kapab rankontre, n ap kapab pale, sa p ap deranje w tou, w ap kapab ban m nimewo an. M pa konn si m ap disponib pou n pale a non. E paske m prese, e pa prese non, m pral fè yon bagay dèy la pou yon moun, epi m ap pase ou kanpe m, men e premye fwa moun rele m, m kanpe. Non sezisman! M pa konnen si w wè m yon lòt fwa ankò, si l ap posib m a kanpe pou ou. E sa fè ri, men se vrèman malere.